pa m k ap fè makak non. Se gade misye ki fè kè m rete menm. Mesye, si n te konn sa m sot wè la. Sa misye sot wè konsa la, l ap fè makak konsa. Si n te konn sa m sot wè, n pa ta janm di sa m di a. Kisa ye la menm? Ou wè anwo a, mesye. Anwo a m sot wè, m sot wè. Sa w te sot wè konsa? M sot wè. Woy, nan yon panye, mesye, mesye. M wè 16 pye. 16 pye avèk 8 tèt. Rete! Woy, 16 pye. Moun mele, moun mele, moun mele. 16 pye avèk 8 tèt, mesye. Mesye, m ki fè kè m rete menm. Anfen. M sezi menm, m sezi, m sezi. Kisa w wè menm? 16 pye ak 8 tèt. E sa fò bouke konsa menm? Yo, moun mele nan tè isi, babay. Ou wè kisa Gwachi met nan panye kounya se tèt avèk pye. Pye, pye, tèt. Ah, mesye. Ala pwoblèm nan peyi Dayiti, mesye. Sèl Bondye ki pou di yon mo pou peyi Dayiti, mesye. Pye kisa menm li wè? Pye, pye. Oh, m sot wè, mesye. 16 pye pwawo ak 8 tèt. Oh, shit! E ou wè ou menm, ou menm menm k ap gade videyo sa a, ki sot gade videyo sa a, pandan w sou chanèl sa a, w ap jwenn anpil bon bagay, anpil bèl bagay, pa vre Jadini, anpil bèl bagay ki pou griyen dan w. Ou wè pou pa rate okenn nan videyo nou yo, ou konn gon ti bagay trè senp ou pral fè. Ou wè si ou potko, w ap sèlman klike la a sou ti bouton subscribe la, abòne. Ou p ap rate okenn videyo nou yo. M konnen ou pral fè sa, w ap sipòte nou. Ou menm menm menm. Yes, ciao. No, no.